Talè. Sa e pa Aïcha? Eskize m wi demwazèl, paske m abòde w. M pa ta swete sa deranje w non. Se vre nou youn toujou wè lòt, men n pa t gen okenn dyalòg antre nou. M espere w konprann mwen. M pa twò deranje non. Si w pa gen pou di m, ou gen pou ban m. Waw, ou vrèman saj. M pa janm panse si w te saj nan nivo sa non. Paske lè w nan lari, karaktè w vrèman dwòl. Ou konn ap swiv mwen? Wi, paske m te toujou anvi pou w zanmi m, men Rolando pa t vle. Kiyès? Rolando. Sa vle di se youn nan fanm Rolando yo? Non ma chérie, Rolando se yon zanmi de longue date. Men, nou te fè yon bon ti tan nou pa t pale pou vi li t ap mennen an. Paske lè m te konn pale l, se nan betiz li te konn pase l. Pou sa, m te ba l distans li. Bon, ou apèn sot di ou te vle apwoche m, li pa t vle, epi kounye a w di w te ba l distans. Bon, se yon long istwa ma chérie. Pou m byen di w, menm non w m pa t konnen. Se tou avanyè la, m ap konnen se Aïcha w rele e Rolando te mennaj ou. Ebyen, li pa t zanmi w vre si l pa t janm di w mwen menm avè l te ansanm. Se paske l te konnen gen bagay m pa t ap dakò l fè w ki fè l te kache m sa. Tèt chaje. Bro, kote n ap mache la menm? Ya. M gen bagay m anvi pale avè w. Sa li la, frè m? E m pa ta vle pran sa. Ay, ann fè yon kanpe la non. Sa k pase menm zanmi m? Ou konnen Chelsea, mwen menm avè l nou gen 3 zan depi nou zanmi. Ya. Chak fwa m ap pale l de lanmou m gen pou li, se toujou kòmsi sa pa enterese l, li toujou ap pran lòt sijè avè m. Kòm etan done m konnen w se patnè m, m vin kot w la pou w ka ede m nan sa paske baz, m renmen Chelsea anpil. Bro, èske w konnen se pa pale m pa te ka ale pale avèk Chelsea pou ou menn? Men, ou imajine w Chelsea se yon timoun menn. Chelsea se yon timoun, men mwen tou m se yon timoun. M gen 15 an, Chelsea gen 13 an. De timoun pa ka renmen? Se pa renmen an k pwoblèm nan. Men èske n gen kapasite pou n jere renmen an? Nou ka pa gen kapasite a, men depi ke youn konprann lòt, men renmen lòt, tout sa yo vin aprè. Se nou youn renmen lòt, menm si n pa, se, ban m di w yon bagay. Yo, mwen kwè ou te konn relasyon Rolando avèk Aïcha. Wi, m te konn relasyon sa. De moun ki damou. De moun ki damou. Enben pou kounya, ou konn enfòmasyon de relasyon an? Non. Enben relasyon sa a li kraze menn. Se vre? Nòmalman. Sa k pase? M pa t janm panse si moun sa yo, relasyon yo te ka rive jan w di an la non menn. Gen de relasyon fè menn kòmsi Rolando vin twouve ke kòmsi se pa foli li t ap fè relasyon l lan. Se de menm pou ou menm, ou wè ou gen foli sa menn, kòmsi pou antre nan yon relasyon avèk demwazèl la menn. Men, sa, ou poko gen kapasite pou sa yo. Tande, tankou jan m wè m renmen Chelsea a, m pa kwè sa t ap yon foli. E de jou an jou, e lanmou m pou li ap ogmante. Ou ka konprann sa? Lanmou w pou li ap ogmante de jou an jou. Ou konn Orlando te di plis pase w menn. Ebyen kounye a relasyon l lan, sa pa egziste ankò. Yo, e paske relasyon Orlando avèk Aïcha kraze pou di pa m nan konsa tou. Mwen avèk Orlando se de moun diferan. Orlando gen vi pa l, m gen vi pa m menn. Men m konprann frè m. Men, imajine w pa gen ase matirite pou sa. Se sa m vle fè w konprann nan. M pa vle pi devan pou w regrèt men. Tande men, gen anpil moun ki konn renmen depi lè yo piti, ki menm fè vi yo ansanm e lanmò ki separe yo. Konsa tou, menm jan avèk pa Orlando a, li rive nan wout sa fini la. Men pa m nan ka menm jan avèk pa lòt moun e lanmò ki separe yo a wi. Vrèman, sa w di m nan? M pa rete kwè sa non. Al te kwè m, silvouplè. Antouka. Ebyen sa w fè nan ka sa? Ah, jan m te gentan di w li a deja. Rosa, se vre m konnen Oli fè w fache, men pinisyon sa w di m ou pral ba li a, si m te nan plas ou m pa t ap fè l non. Anya, m gentan di w sa deja. M pran desizyon m deja. M p ap tounen sou desizyon m oke. Epi pwen final. Rosa, sonje m di w desizyon sa w ap pran an, li p ap bon pou ou. Imajine w ou gon mennaj, ou fè 22 jou ou pa pale ansanm avè l. Ou pa konn kiyès li gen sou wout li. Ou ka fin pran desizyon an, epi se ou k al peye l pi devan. Li te mèt te gen milyon moun dèyè l, sa pa fè anyen pou mwen oke. Bon, ban m fini sou sa m te vle pale avèk ou a. Mwen konnen w ka pa pran sa an chaj, men sa m pral di w la enpòtan Aïcha. Ah bon? Ebyen sa w pral di m nan se yon mal nesesè jan w fè m konprann nan? Bon, èske se sa? Sa pral depann de jan w konprann li an. Mwen aprann ke Rolando fè w soufri anpil. Si sa pap deranje w, ba l yon dènye chans pou mwen, silteplè. Ma chérie eskize m wi, mwen pap ka kontinye pale avèk ou non, paske a chak fwa yon moun mande m pou m bay Rolando yon dènye chans, se kòmsi li mande m pou m pran yon kòd pou m pann tèt mwen. Se te yon plezi. Orevwa. Oh oh humm Jan Rolando di konsa Aïcha pa ka viv san li, epoutan menm non Aïcha pa ka tande eey Rolando genlè pran gòl. Yo, Adji, ou konnen kounye a m wè w fou? Li pa di m fou menn. Wè lè w ap pale m, ou kòmanse lè w vin gade m de la tèt o pye w ap twaze m, m fou. Ou peye m pou m konprann ou oswa m peye w pou konprann mwen? Ou fin pale? Ou pa ta kite m pale? Mwen menm, ki kesyon panse m t ap poze? Misye di m fou. Sa k fè misye di m fou? Kesyon sa m atann ou pral poze wi baby. Yo, kesyon sa pa gen plas li la, ou tande? Paske an reyalite pa gen moun ki fou. M pa peye w pou konprann mwen, ou pa peye m pou m konprann ou. Pa fou, pa fou. Eskize m si mwen blese w, mwen pèdi yon fèy. Ban m di w yon bagay. Medam sa gen Mwen pale bagay serye avè w. Kote l konprann lè li fè m fè dezèdtan kanpe ap tann li, li pa janm vini, epi kounye a w ap vin pale anpil, fè respè w tande Ania! Rosa, M pa gen pwoblèm non pou ba yo li yon pinisyon. Dayè sa l fè a l pa t dwe fè l. Mete w kanpe bò lari a, w ap tann li l pa janm vini. Sitou sitiyasyon an pa bon nan moman, li pa t dwe fè sa. Men, se pinisyon w di m ou pral ba li a m pa konprann. Se nan byen w mwen ye. Paske m pa ta renmen w fin ba l pinisyon sa epi se ou k pral soufri pi devan. Ou ka toujou ba l yon pinisyon. Valè lòt pinisyon ki genyen pou ba yo li, k ap fè l regrèt sa l fè w la, men w pa oblije fè 22 jou w pa pale ansanm avè l. M vle w konprann sa. Sa w wè m di w la Ania, se li m ap fè. M pa gen okenn lòt pinisyon m ap ba l. M ap fè 22 jou pa pale ansanm avèk Oli. Wè si l ta pa malè, li ta ni ekri m, ni rele m, m ap bloke l. Ou pa vle konprann mwen toujou Rosa? Ok, sa m gen pou tan. Ebyen wi, men m genlè pa t ko janm di w sa. E sa pou m di w m pa wè w souvan. Vwazen sa Amanda menm. Vwazen Amanda te di w lanmè. Ou domine, ou fè tout teyat, mwen m wè w yon kote menm piti ou piti. Gad sa Amanda t ap fè avè w wi baby. Monchè li menm, e pou sa di m fou a baz. Oh! Ah blaze m monchè. Epi banm di w tou, e bliye m bliye di w sa tou wi menn. Aprè lè m te wè Samantha a de, li di m sa tou wi menn, li di m e blag li t ap fè yo li. E bliye m bliye di w sa wi frè m. Baz, ou sou tande l di w e blag li t ap fè. Toujou raple fanm li rele avèk gran F. Paske fò m di w sa, se nan fè blag, se nan jwèt yo batize jwif. Wè sa m rayi avè w la Oli, koutan koutan goude bouda. Talè w sot di m konsa, m pa t dwe bay tèt mwen pwoblèm, kòmsi w te wè m fou. Men kounye a gentan vin di m se nan jwèt yo batize jwif. Sa vle di sa moun t ap twonpe m frè Oli. A monchè, men non vye nèg ou ye vre Oli nan sans sa wi menn. Adji, Wè sou ti bout tè sa w ap viv la, ou gen pou fè yon sèl moun konfyans. Li rele manman w. Sa vle di papa w, ou sou yon. Sa vle di papa w, ou pa dwe fè papa w konfyans. Adji, ou gen pou fè yon sèl moun konfyans ankò, se manman w. Epi, lè m di w manman w la baz, ou konn sa fè m di w pou fè l konfyans? Se paske Si w ka la jodi a la manman w pa t kite w lopital, li pa t pase w, li pa t vann ou, li pa t fè dil avè w, èske medam yo fò nan fè sa? Èske w konprann? Se paske l renmen w, ou dwe l yon respè, ou dwe l yon konfyans. Èske w konprann? Se poutèt koz sa ki fè m di w ka fè manman w konfyans. E, poutèt sa mwen m ta di w sa! Ale, yo di, m gen madanm, madanm m ap byen avè m, madanm mwen renmen m. Ou nan gwo fè la. E kò w. Yo, ban m di w, m dakò sa w di a. M dakò ou ka fè manman w konfyans an premye. Ou wè Samantha, m fè l konfyans. Ou wè fanm sa tèlman renmen m, se yon bagay, se yon mistè, yon bagay ou pa ka eksplike frè m. M dakò avè w. Men evite. Sa m pral evite a Olivier? Ah! Hein? Lòt lè m regrèt m te di w sa. Ou pa renmen tande m. Se pa menm ou ye. Si m pale avè w fò w tande. Se vre m di w se pou blag m t ap fè. Fon ti swiv. Gade. Èske blag la fini? Èske blag la p ap kontinye? Èske w wè sa m di w la? Yo, ou wè lè w ap blaze, lè w ap blaze Samantha menn. Ou fè m pa anvi pale avè w. Samantha sa m santi k ap fè m pa pale avè w. Yo, se konsa w kontinye, ou tou di l. Raple w ke w te zanmi m avan w konn Samantha. Pou mwen menm Samantha pa ka fè menm avè w. Sa pral depann de moral. Oli banm di w, èske w santi Samantha ap twonpe m? M pa konnen. M te jis al poze l yon kesyon. Èske w konprann? M di, ah, mwen patnè m domine, se la lòt bò, w di patnè m yon bagay, m pa renmen l non, montre m dan. Li di, ah, Oli, ou konnen m pa t ap fè yon bagay konsa, jis se blag m t ap fè. Nan wè l tou di w sa l pa t ap fè yon bagay konsa, Oli. Tande, Madji, raple ke li se fanm. Se vre l fè yon blag, men tou, bat pou blag sa pa vin yon reyalite. Ou wè, bat pou jwèt la pa rive o serye. Yo, antoulèka Oli men ann ale, men ann ale. Sèl sa m ap di w men, bay love. Bay love. Moun yo nan sans mwen. Full love. Depi ou depi nan love ou nan sans mwen. Mwen pa al twonpe yo. Men mwen konsa ba la, li ka rive Oli menm. M pa vle met mit sa nan tèt mwen. L ap twonpe m. Si m konsa avè l li ka rive menm. Epi, bay love la bay. Yeah. Kontan wè w baz. Yo mwen menm tou m kontan wè w menm. Epi, wè. Talè a m wè w gentan ap banm dan di men. Wè m gentan kanpe m blaze w. M pa t konn se sijè sa w t ap vin abòde avè m non frè m. Dan dan dan. Dan dan. Yo. Ap pale. Ou menm menm, ou fin fou depi lè Deira kite w la. E w bon moun fou a. Sa Deira ap pale m la menm? Fanm ou damou an baz. E Rose li ye kounya papa, vye moun ki rele Deira. Rose, Oli. Mwen renmen zen. Gen bagay ou pa di. Ou tande Rose. Ki Rose sa? Mòn fanm sa? Mwen renmen fanm mwen premye la sa m fè rankontre avèl menm. Ou wè fanm sa. Pa wè lòt chwa ke bag pou li non. Oh! Oli, w ap marye? Yo. Manzè fè m damou l. Ou mèt ale Anya, ou mèt ale Anya, oh oh! Rosa, laisse tomber, ok? Ale, ale! Ok, n ap ale. Ou mèt ale! Oh! Olye pou l di m konsa pou m ba Oli pinisyon pou sa l fè a, e pran l ap pran pou Oli. Alò renmen l do renmen Oli wi. E fanm yo di w li gentan renmen Oli, m konnen nou wi. E sa wi. Ou pa bay konsèy la la, w ap tande w pa bon zanmi. Ou ba li l, li twouve w kont. Antouka. Kilè, depi kilè w konn fanm sa Oli? Li pa bay kont fanm menn. Ou gentan damou. Gon koneksyon ADN, kòmsi lanmou an pote antre nou de a frè m ou pa gen lòt chwa. Marye. Marye. Gèt! Byen ke baz. Wè wè m ap ri la. E pa yon bon ri non. Ou bon nan tèt avè m? Ban m di w. Tande. Aktyèlman la mwen avè l, nou nan kont. E se mwen k koz kont lan wi. Pa pè non zanmi la. Ou tou wè m ap ri la, enpe strès m ap fon fason voye ale. Depi m pa tande l so m santi l sa touche m anpil menn. Paske mwen renmen manzè anpil wi bòs. Yo mwen renmen manzè anpil, anpil, anpil. Ou voye m nan panse pou m marye tou wi menn. Ann fè jwèt, pran pa avè m non menm. Ah, men ni, men ni, men ni, men ni, men ni. Ann solo, ann solo, ann solo. Yo, fò w montre m manzè menm. Si w gentan damou, gentan nan bag, shit, manzè genlè rèd tou wi. Nimeratè l byen chita sou denominatè l an fòm fraksyonèl. Yeah! An montre li bagay, an ale. Yeah! Yo, e sa m toujou rayi avè w la, menm. Poukisa, bro? Toujou ap panse negatif. Kisa? Kisa w panse si mwen avèk Chelsea nou ta rive ansanm, relasyon nou ap kraze menm jan pa Orlando a? Yo, m te jis panse ke ou menm avèk Chelsea se de timoun nou ye, man. Men, man, m jwe nan mwen menm m wè jan w renmen Chelsea sa, man, m pap ka retire l nan tèt ou. Bon, m konprann ou, man, ann pa mize sou sa. Ann pa mize sou sa, patnè m wè. M jis vle pale a Chelsea mwen menm depi. Bon, kòm nan pwen mwen renmen Chelsea sa la menm, m ap oblije, man, m ap oblije fè sa pou ou, man. Men, n ap jere sa yon lòt jan. Wi, ok, man. Wi, ou pale tifi a pou byen wi, li pa vle tande w. Kòman w fè konprann pou gen yon mennaj, pou fè 22 jou pa pale ansanm avè l? Epi l pa vle konprann mwen. E vre wi. Se pa paske m zanmi avè l lontan, m kraze zanmi avè l poutèt sa wi. Oh oh! Sa w gen w ap pale pou kont ou pitit? Ou jwenn yon nèg? Ki pase w pitit? Okontrè, a Rosa m sot kwaze dèyè a la, k ap esplike m yon bagay, li vrèman fè m fache. Rosa sa menm, li pa janm pa sou zen? Jou tande a pitit. Ou ka konprann pou gon mennaj, paske l fè w yon bagay ki deranje w, pou di w ap ba l yon pinisyon w ap fè 22 jou pa pale ansanm avè l? Sa l gen menm l ap fè 22 jou a? Paske Rolly fè l fache, li fè m konprann li pral ba l yon pinisyon, l ap fè 22 jou l pa pale ansanm avè l. Lè m pale ansanm avè l sou sa, li fè m konprann se pou Rolly m ap pran. Ou konprann sa? Dat m zanmi ansanm avèk Rosa, kounye a pou m ta kont li pou mennaj li? An! Pou sa w ap pale pou kont ou an pitit? Bon w konnen Rosa e konsa l ye depi lontan. Li pa janm vle ret nan yon relasyon. Tèlman l ap fè tèt cho, kounye a w ap bay sa ba w pwoblèm. Ou se pou yon lòt bagay wi, kounye a pou Rosa. Non, pa di sa. Dayè se zanmi m li ye. Si l nan fènwa, se mwen menm ki pou mete l nan limyè. Sitou, ou konnen l toujou ap jere de relasyon ki pa janm dire. Donk, m ta renmen relasyon sa li reyisi ladan l. E, si l pa reyisi, kòm dabitid, se mwen menm k ap sibi de sa. E sou epòl mwen l toujou vin konsole. M pa vle sa repwodui. Bon, li konnen se ou ki pou konsole l lè w pale avè l li pa tande w. Fè respè w tande pitit. Relasyon moun pa relasyon w tande. Tina, poukisa w oblije ap fè m soufri? M pa fè w sekrè non Adji. Tande, m panse ke mwen menm ansanm avè w, nou gen anpil tan zanmi. Se tou nòmal, imedyatman w pa anfòm, m santi sa. Sikolojikman palan, m santi w pa anfòm. Di m, kisa w gen? Adji, mwen pa gen anyen, oke. Djina, ou konn kisa w fè m santi? Ou fè m santi ke ou zanmi ansanm avè m pa pitye. Ak ki enterè pou w te ka zanmi m ak tout kè, ak tout ou menm, epi pou gon bagay k ap travèse w, ou pa ka pataje sa avè m? Hein? Adji, m pa gen anyen. Konprann mwen, si m te gen yon bagay m t ap di w Adji. Kòm ou pa vle mete m alèz, ou di m ou pa gen anyen. Dakò wi Djina, men lesansyèl la m panse ke si tout fwa m sensè ansanm avèk tèt e ou tou ou te vle sensè ansanm avèk mwen, ou t ap mete m alèz. Si m te gen yon bagay mwen t ap di w li Adji. Ok? Ok wi Djina, m ka konprann. Nan moman an, ou ka pa nan nesesite pou pataje sa ansanm avè m. Ann bay vag sou sa. Men poukisa m ta pral kache w? M pa la pou kache w anyen. Ann ale. Se pa paske l pa konprann mwen pou m ba l vag, m kite l pou kont li. Paske sa Oli fè a l pa dwe fè l non. M konprann li, sof ke m pa vle l ba l pinisyon sa, paske se li k pral peye l pi devan. Se sèl pwoblèm sa m gen ansanm avè l, men se pa paske l pa gen dwa l pou l fache. Kòm ou menm avè l se de besti, mwen menm nou bliye m si m te pami nou. Se de bon besti nou ye, nou retire m, mwen menm m lave men m. Humm! Jalouzi w ap fè la, paske m pa t pase wè w pou semèn nan. Ebyen m ap vin wè w tande ma chérie, pa fè jalouzi. Pou sa m pral fè jalouzi a? Bon e besti w. M ale tande pitit, m pral kot on moun anba. Ebyen ok, m ap pase wè w. Dakò cheri. Sèvo, nèg la timoun, li pa jwenn anyen pou l fè, li bezwen antre nan relasyon. Ay, antanke jèn timoun, se pa l avè m nan, m ka fè sa m fè men m deja wè relasyon sa p ap vanse. Paske lè misye rive pi devan, li pral bezwen gen gwo fanm, li pa pran nan tifi ankò menn. Kèt. Bagay sa pou m fè la non. Djina, kèk tan m ap koze ansanm avè w, poukisa w pa janm vin ansanm avè m nan? Atchi, se bagay sa te mete nan kont, retounen. Padone m cheri, m pwomèt ou, sa pa p rive ankò. Epi wi Djina, ki mal ki gen nan sa? Kisa? Si m di w mwen renmen w, m pa mande w renmen m. M sèlman mete w okouran ke mwen renmen w. E gon mal si m renmen w. Premyèman, ou se yon bèl timoun. Dezyèmman, ou nan sans mwen. Twazyèmman, m wè avni m avè w. E si toutfwa m ta prale pi lwen, pou gon katriyèm koz, mwen menm m t ap kontan gon bèl fi tankou w. Kounye a, ant sa la, m pa ka di w la. Bagay sa te mete nou nan kont ou. Tounen kote m ri ankò. Yo, yo, yo. Baz. Sa k jere menm? Afè a, li poze. W ap bwè kòb ou? Sa yo mwen k ap byen pase. Yo. N ap pale. Ebyen ok. Gina, sonje mwen non. M pa okipe w, m ale.